Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl YouTube sa. Pa bliye abone, like, pataje epi kite kòmantè. Jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo e kote nou pral pase anpil mizik. Si w pa konn mizik sa, si w pa konn tande mizik sa, ou pa ayisyen, ou pa ayisyèn. N ap danse. Woy, gade. Tankou e lè Maya Fey Pa bliye abone nan chanèl la. Tankou e lè Maya Fey t al nan entèvyou Big Brother a. Premye parèt li serye, lè fini li kraze entèvyou a. Aprè sa l di fi a, m pa renmen pran figi w non. Gade lajè bèk li. Ekri, ekri, sèl pou sa w vini, ekri. M pa ayisyen paske m pa konnen. M pa ayisyen. Talè l poko di yon mo tou non. Sa e mizik Topat Lèman, mizik ki la lontan. Moun ki pa konn mizik sa pa ayisyen. M pa ayisyen mwen menm. M te di nou sa lontan. M pa ayisyen. Mizik sa. E kreyòl la m pale. Men ni, li ayisyen. Mwen m pa ayisyen, m pa ayisyen. M se yon amerikèn, afrikèn. M pa ayisyen paske mwen li ka aprann pale kreyòl la, m pa ayisyen. Mèsi madam. Kisa w ye ankò? Afrikano-amerikèn. M pa ayisyen. K ap pale. Li poko di yon mo non, yon bon mo. Sèl chante l te vin chante. Men li, li pa fin ayisyen nèt, li pa M konnen kèk ti mo. Enben moun yo nou Men yon lòt. Mwen m pa ayisyèn, m pa ayisyèn. Si nou wè m son ayisyèn, na di sa nan kòmantè pou mwen men m pa ayisyèn. Twonpe w twonpe w, yo lage w Ayiti. Timoun, n ap di nan kòmantè a, pou l koupe mòso nan men li apre pou l wè sann se pa san ayisyen. Bagay serye! San yo make ayisyen sou yo, yo make lòt nasyon. Non, gen moun ki di sann se ayisyèn, mwen m se ayisyèn. Lè m antre nan Ayiti, m santi tankou se peyi. Nou mele. Wi, se ayisyèn silvouplè. Mwen m pa ayisyèn. Gade m byen pou wè. Wè m sanble yon ti bèl ayisyèn, bèl kreyati Bondye kreye. Mwen m t ap ayisyèn. Pwoblèm nan sè ke lè manman m te fè m e nan avyon. Kounya lè m fèt, bout anlè m. Bout anlè m Etazini. Bout anba m Ayiti. E kòman w fè rive an Afrik? Non, m rive an Afrik. E paske bout mitan sa, li te an Afrik. Kounya la, Ameriken an prale, Afriken an prale, Ayisyen an prale. Kounya m vin twa. M vin twa nasyon, jan w wè m nan la. M son black très noir, menm jan avè Lumena. On black très E sa Lumena te di? Lumena di m son black très noir. Woy, e yon bagay mizik nou vin fè la, nou pa vin fè komedi. On black très noir. Mèsi madam, n ap tounen bak. Wi, ann kontinye. Dezyèm nan. M konn tande son an, men m poko wè mo yo pou m ta di m konnen. Banm la sante. Sa e konpa. Si yo te di m danse l, m t ap danse l. Paske m kapab nan pa ayisyen. Leve pou danse. Leve non, leve danse. Men mizik la. Pwoblèm mwen. Ah, m konnen. Bagay serye, Ayiti kraze. Si Jovenel pa fouye pye l nan bon bòt, peyi nou kraze. Kòm m wè Jovenel gen seri gon bòt l ap mete, Jovenel dwe li te konn mete depi lè l ap fè kanpay. Si w wè bòt sa la toujou, Jovenel p ap kite peyi nou an kraze. Menm ke l fin kraze. Pwoblèm mwen. Ah, nou pa konn mizik sa vre? Pwoblèm mwen. M konnen la pa m ap chante. M te konn tande l, m ayisyen. E yon bèl mizik. Men Gracia k fè l vre. Topat Lèman. Topat Lèman. Oh, Topat Lèman te gen vwa timoun lontan. Kounye a Topat Lèman gen vwa m pa konnen. On vwa m pa konnen. Ap vin blaze legend nan. Atis la. Nan lakou lakay konbyen papa sòti. Toubilou. Ah, nou pa konn mizik la. M konnen, epi nou p ap chante. Konn pwoblèm mwen. Nan ki ane mizik la fèt? Ou pa konnen nan. Nan ki ane? Mizik sa la lontan, ou pa konnen menm de mo ladan. M pa t konn si m t ap soti nan se Men lòt la. E fredone m kanmenm. Kite l pase m konnen. Mwen kouraj. Padone m. M pa konnen sa k fè m pa konsa. Men ayisyèn nan. Yon ayisyèn fransize. Mitan mitan. Men fransize, mitan. M konn mizik sa, m ayisyèn e ou pa ayisyèn. Kote w ayisyèn nan? E wè talè w t ap di w ayisyèn. Enben, e konsa nou fè videyo a. Bon, di w ayisyèn, Enben, goumen. Se sa may nou an di. Lè ou pa konn mizik sa, ou pa ayisyèn. Wi, se sa. Enben, lè m pa t konn talè, li pa t ayisyèn. Kounye a m konnen m ayisyèn natif natal. Ou pa amerikèn, ou pa afrikèn. Mwen menm, kounye a m. E drapo a m bliye pou m te mare tèt mwen. Ok, men lòt la. Fara se zanmi m li ye, Fara oubyen Sara. M ayisyèn. Se zanmi m li ye, se zanmi m li ye, fanm mwen. Lè mizik sa soti, moun nan zen, moun nan goumen nan tout bagay. Oh wi, epi e mizik sa, tout kote w pase nan rak ba w tande, se zanmi m li ye. Epi lòt la reponn byen lwen, li pa oblije fanm mwen. Wouyy! Nickenson! Nickenson Prud'homme. Ah wè m ayisyen, depi m konn atis la m ayisyen. E ou pa ayisyen? M konn mizik la wi. Madam, se yon videyo mizik ou nou fè. Pataje, like. Men lòt la, men lòt la. Menm nou menm tou, depi nou pa konn tande mizik sa, nou pa ayisyen. Wè si yon moun pa konn mizik sa tout bon, konnen w pa ayisyen. Paske mizik Alan Cavé yo. Talè, kite m, kite m pou kont mwen. Oh. M pap ka di de mo. M pa konn kote l soti. Sullivan, li di m son plezi. Ayisyen nou pa pale kreyòl la byen. Waw, waw, waw. M p ap ri pou fodèm yo pa konn. Ou p ap kisa? La la, m p ap ri pou fodèm yo pa chante. La la, m pral manje yon chokola. Chokola? Se wè mwen ap pase devan. Jodi a pa 14 fevriye, m tande nou chante chokola la. Mwen, sèl mizik 14 fevriye m konnen, mizik mesye a ki di pa moute anwo. Se te bann kabrit o. On bon mizik. E vre, mizik sa egziste. Manje yon chokola. La la, pral ka gen yon chikola. M ap fè reklam pou chikola, menm ke chikola antre flou Ayiti. E ti bagay ki gou. Wouyy! Nou pran. Men son bon atis. Wi, yon atis ki gen talan, li gen talan artis, li konn sa k rele atis la. Se pa. Li gon vibe nan vwa. Se pa pandan m nan. Pandan m nan bis. M pa di anyen. Li atis tou li menm, paske tout moun atis kenpòt jan. Pandan m ap swe. M atis pou tèt mwen, m atis pou tèt mwen. Chofè! Mezanmi pa vin gate bagay moun yo la non. Ou bon. Men m lage lòt mizik la pou n pa gate. Fanm sa move. Ah, m ayisyen. Sèl, kòman rele atis la? Mwen m konn anpil mizik, m pa konn. Mikaben avèk Carimi. Ah. Li byen abiye, li gon fè tèt mwen pati. E bon atis, jiskisi Mikaben ap frape di. Mikaben pral gen pitit la, on lòt mizik. Wi, li sòti yon videyo avan yè la, men remix. Pou madanm li. Move, move. Ah, nou konnen, nou konnen. Move lo, m ka di. Mèt mizik la, w tande, move lo. Ou pa panse sou sèn li ye la, ou pa konn chè non sè m. Se pou nou rekonsilye. Se pou nou rekonsilye. Nou wè, gen lòt nasyon k chan an pa fè la pou santi sa. Sa mizik sa vle di nan lang pa m nan? Se ayisyèn. Ou pa konn sa? M pa konprann sa mizik la ap di a. Se pou nou rekonsilye. Adje, e sa mizik la di? Baby now, baby now, I desire. Sa pa an anglè. Anglè se lang mwen paske m frape kèt. W ap frape m fò. Ebyen tande mizik la non. Si nou pa konn mizik sa, Bondye. Li frape m jous nan zo. Moun mwen yo, nou wè m pa ayisyèn vre. Mizik sa bèl, an reyalite li bèl, men ke m pa konnen. Menm on mo m pa konn ladan. Ebyen ou menm ou konn mizik la, ou konn atis la, di de mo pou moun yo. Sèl atis ou vin Tan, Tan, yo rele atis la. M panse sa. Kisa? Yo rele a. Alo, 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 alo. M pa di nou anyen. Bon, m di alo, granma pa reponn. Gen yon ti pitit ki fè video sou sa, blang. On bann atis ap rele l, alo? Mwen kite rele l talè. Men mizik sa, si yon moun pa konnen, tou leve. Bon, pa di non atis la. Ebyen mwen prèske leve. Ebyen se lè nou tande l pou nou. Mizik la poko soti. Deja mwen menm m son ni ayisyen, non, ni ayisyèn, ni afrikèn. Ou pa t ka kòmanse depi nan. Desire pou mwen tou touve, pou l pa janm lage. Love mwen love, baby. Love mwen love, baby. Senserite, fidelite, afeksyon ke m mande w. Love mwen love, baby. Love mwen love, baby. Se tout bagay sa yo ki fè san ou mwen pa ka viv. Kite mizik la pou fini, nou regrete li. Menm jan w bouke a, konsa m bouke tou. Lè w pa ap chante, w bouke. Lè w ap chante. E mizik ki te bèl lontan. Li toujou bèl. Mizik la wi, li toujou bèl, men te fè anpil hit lontan. E de bèl atis. Jiskesi y ap fè non yo nan etchemay la. Jiskesi. Nan chemen pa yo, men y ap travay. Wi, nan chemen pa yo. Menm ke yo dozado, men yo toujou ap travay. E bèl mizik. Roody fèk lage yon parèy sa, wi. Wi. Men m pa konn, ou san parèy non. Ou san parèy. Chwazi mete lanmou kòm bousòl, epi w an jalouzi, li fè vi santiman pou ou. Mwen prè pou m pase men nan lanfè. M vle wè Rutshelle k ap rantre men l nan lanfè. M anvi wè sa. Men gen de bagay pou atis yo pa di nou chante. L ap rantre men nan lanfè. Fò m rantre men m nan lanfè tou. Nou pa wè sa. Nou pou atis bò kote nou an. Rutshelle nimewo 2. Ok. Nimewo 2. Mezanmi, oh. Se tout bagay sa yo ki fè san ou mwen pa ka viv. Nou imajine si de moun sa yo chwazi al chante mizik sa ankò? Konnya la. Konnya nan boom sa la. L ap bèl. Oh, goumen k ap fèt. Ap gen goumen, l ap bèl. Sou sèn nan. Ap tèlman gen. Non, talè. Yo t ap fè yon bon kòb, paske tout moun t ap vle, èske se vre yo t ap fè sa? Talè. Si yo ta fè sa, yo ta fè l an sekrè. Yo ta di, talè, talè, yo ta di, ah, yo vle pou chante, chante sa, men epi yo t ap di, di Roodboy menm bagay la. Epi lè yo rive sou sèn nan, lè yo wè se de moun sa yo ki kontre, e goumen ki pral fèt. Pa t ap gen goumen. Pa t ap gen goumen, okontrè, moun yo t ap tèlman sezi, menm kriz yo t ap pran. Yo t ap kontan, li t ap byen bèl. Wi. Mwen, mwen vire wè yo sou sèn ankò. Men jan bagay la te di la, anpil moun pa t vle. Men w ap zanmi, m pa kwè moun sa yo ka zanmi. Si y ap zanmi, e nan rèv n ap wè sa. Nou p ap rive la, ou pa janm konnen. N ap kontinye. Bon, mizik la depase. Volim la depase. Mizik la depase. M depase volim li, m depase volim li. Atis. Te ban nanm mwen, m te ba w kè m ak tout lanmou k anndan m. Pouki w pa konprann mwen? Fantom, papa rap la. Menm ke m tande deyò a tèt anba, m pa mele tèt mwen nan zwen sa. M ret nan mwen menm. Pouki w pa konprann mwen? Fantom e papa rap la. Pouki w pa konprann mwen? Rutshelle se diva ayisyèn. Menm jan avè m ki son diva. Afrikèn, amerikèn, ayisyèn. Oh, m son diva vre. Pouki w pa konprann mwen? Enben, atis ou te vin. Chèche yon mikwo pou Mande m yon mikwo m ba li. Fò m voye atis la sou sèn. Kilè? Lovely. M te ba w vi m, m te ba w nanm mwen, m te ba w kè m ak tout lanmou k anndan. Pouki w pa t konprann mwen, non, non, non. Ou se lavi m ki fè pwezi, tout sa m te leve yo kòm richès mwen. Pouki w pa t konprann mwen, Ouh, m atis. Vwa ret la. Kounye a w bwè l. Gen anpil rezon k anpeche m. Ou sot lwen avè m pou sa. Bravo, Beauty. Bravo. Mèsi. Mèsi. Yo te sou sèn. Pa di n ap fè ankò, yon atis k ap fè la une nan mond lan. Nan ki mond? Pa nan le monde entier, nan mond Ayiti a. Evite dèyè bim yo, travay pou fè siksè leve. Vwazen yo di m se vakabon pou mal pou se bouwèt. Men m konnen travay se libète mwen pa vòlè. Sèvi ak ipokrit yo men yo mal pou rekonèt. Menm lè yo Pa kritike m se avè lwa yo fè la peye. Enben Kadi cheri a wè m vire l tèt anba, w a mete dwat pou mwen. Pa ka rale m, se li ban m manje, rad pou mwen mete. Se li ki fè mwen pa mande m. Se li ban m manje. Kadilak se yon bon atis, se yon vrè atis. Kadilak gen anpil talan. Li konn chante wi, li gen anpil talan. M ap tann li, depi l fin lage Pouki n te marye m kwè. Wi, depi l fin lage Pouki n te marye, li mete nou sou sispenn, n ap tann, li pa janm vle tounen. Li di li pral lage yon mizik an espanyòl. Wi, dame tu corazón, mi amor. E vre konsa l di. Mi amor, wè la. M se dominikèn. Kounye a w melanje la dominikèn. W a konnen. Atis mwen ap chante non l w ap fè pou m pa tou chanje nasyon. Ale. Sa mizik sa di? Mizik Kadilak pral fè a? Dame tu corazón, mi amor. Dame tu corazón, mi amor. Ban m kè w, mi amor. Mi amor? Mezanmi, èl la pati. Li bwè l. Fednaelle ki son bèl fanm. Ah wi. Fednaelle gen ti figi timoun. Fednaelle, gade. N ap kontinye. Men mwen, men Fednaelle nan show, Twile Kezye a. Twile Kezye a. Pi lwen Kezye, pi lwen Kezye, pi lwen Kezye. Wi, wi, wi. An nou fini, an nou fini. Li fè konsa. Jan fi a di, Papi, men tande. Stainless, wi. Stainless ki di bagay sa? Stainless di konsa. M ap gade Fednaelle, tankou li, chak bagay, chak kesyon Rigolo poze l, li gade Lion. Papi, men pale. Paske chak fwa w poze l yon kesyon, anvan l reponn, li annik gade Lion, Stainless menm di l se kòmsi l ap di, papi, men pale. An nou fini. Ok, lòt mizik la. Lòt mizik la. Volume. Ase fi yo, ase fi yo. Sa se menm 15 an. Koupe rasin li te jwenn soulajman. Lakay li tou vit nan. Men nan men, yo tou de t ap mache. Youn ap mande lòt sa te vle di sa. Epi l pa vle bay Fantom respè. Li mande ti bout dlo, m ba l respè, li pa va rap la li ye. Sa se fi pa t konprann. Vitès ak presipitasyon pa janm antann. Gad kounya li pran kabann. Pa gen kenn gason ki vin mande sa l ap vann. A se fi o, se fi o. Talè ban m ba nou nouvèl. Fantom, aswè a, pandan n ap gade, n ap fè videyo sa. Fè konnen ke li p ap al travay ankò tankou fè bal, konsè, bagay sa yo. Li p ap fè sa pou sa k pase a. Wi, m wè l mande 24 èdtan pou polisye remèt li machin. Se sa l ap bandi mwen. Non, li di konsa. Rap la k ap bandi. Non, n ap pale bagay serye kounye a. Li fè konnen ke manman l di konsa, non, li ka achte yon lòt machin ankò. Te mèt polisye pran tout lavi l, kounye a pou yo remèt machin nan. Kòman yo pran machin nan nan men l? Machin nan tonbe, kat kawotchou anlè m wè l. Kòman w fè? Nan kanal. Kisa w fè machin nan? Ki moun ki konn nouvèl la? Mwen m pa fè aksidan. Se pa yon aksidan, yo fè konnen. Bon, sa nou rele. nouvèl an Ayiti, yo di konsa ke Fantom t al jwe pou bandi. M pa konn si se verite, si se vre. Yo fè konnen ke l t al jwe pou bandi, kounye a lapolis arete l. M pa menm konnen si se pou vid tente a, m pa konnen. Kounye a lapolis chire mayo Gucci l sou li, mayo genlè kote. Gucci, mezanmi. Tout kòb sa. Se son diò menm. Fantom ta met polis yo nan prizon. Kisa Fantom ta fè? Li ta met polis yo nan prizon. Woy, bagay sa. Si se te yon chemiz oubyen yon mayo Dior ki te sou li, bagay la pa chè byen chè mezanmi. Li t ap mete polis yo nan prizon. Menm si e te mwen menm, m t ap remete yo nan prizon. Pou m achte yon bagay chè yo chire l sou mwen. Kounye a lapolis yo genlè polis yo pran machin nan nan men l, epi se sa. Men Fantom di l pap jwe ankò, l ap fè mizik, li pap jwe. Fantom pa t ap dwe nan tout bagay sa yo paske Fantom fè kansè. Li te dwe trankil. Kouche nan kabann li, mete de pat li, kouche, chita, epi mete de pye l anlè. Nathalie oh, Nathalie oh. E mizik ya te di konsa. Li di zanmi an mèsi, m prale. Zanmi an di, mwen pa la pou kont mwen pito rete. Talè. Mwen pase, li poko ka. Dimilòm chofè ou gentan konnen. Wi, Menm mizik yo di ap danse. Pou l kesyone l, kisa w ap fè, ki bò tout bagay sa yo posede. Zanmi an reponn, se tout konsa mwen al kanpe chak swa ak 20 dola, 20 dola lontan, w ap manje ki bagay. Kounye a 20 dola menm yon pen a zo pa ka fè avè l. Ba yo rèd Ayiti. Lavi ap trennen moun. Ka byen pase, voye lajan jere li fè bouch fanmi an ka pase, li deraye, mwen deranje, m bliye rès la la la, m bliye rès la la la. Mizik sa nou ka pa konnen l paske se yon kanaval li ye men. Tout pou yo, anananananana, tout pou yo. Tout pou yo. Tout pou yo. Nou te. Tout pou yo. Tout pou yo. Tout pou yo. Eh, mezanmi, kòman yo fè ti bagay sa yo rapid? Sa se rap, sa se Fantom. Wi, Fantom te bon. Fantom te bon. Wi, Fantom bon, mezanmi. Konsa. Ou mouri avan lè. Mwen vòlè pou bouch mwen yo. Alo, wi. Alo, wi. Vini, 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 tande. Anbilans pa bezwen wè isi a. E konsa yo danse kanaval Ayiti konsa. Kanaval, barikad, wòb fanm. Bagay sa yo te konn mete moun ap goumen an Ayiti. Poukwa? Pou yo fè kiyès ki pi kanaval ki pi bèl a chak fwa. Pa mete. E pa sa k fè komedi a non lòt la. Sa se mizik la. Ban ti volim. Vire. Mwen kenbe li woule. M pa tande misye ankò. Aprè mizik sa, m pa konnen sa l fè. Li te fè yon dezyèm. Istwa trajik, m kwè. Vwazen kanpe ak senti l mare lakòl mwen. Samy, ban pitit mwen, Samy, ban pitit mwen, vwazen kriye. Wè lè mizik sa fenk soti Ayiti nan tout lekòl, pwofesè pa ka travay, ou tande Samy, ban pitit mwen. Ou pa ayisyen ki pral nan koze m ap di a, ou pa ayisyen. Ah, ou pa konnen? Bon. Bay pitit la, y ap kriye. Maye le. Samy, John Samy, ou pa ayisyen. Pa kolo avè m. Ou resi 100% ayisyen. Pa kolo avè m. E pa tout ayisyen ki pa rasis. Mwen m rasis la. Men kwè pou mwen. Mizik sa te vrèman nan tout kote. Tout moun kouri dèyè Yo di m pa ayisyèn. Mwen m ap konnen ki la m ap pale. Ki la? Ki la nou tande m ap pale? Di m dèyè kamera a. Di m, di m nan kòmantè, e ap fè m depale. Di m dèyè kamera. Li pa ayisyen, menm lang li pa ka di ki lang m ap pale. Li pa ayisyen. Di m nan kòmantè yo ki lang m ap pale, ki lang nou tande m ap pale. E pa kreyòl, e pa kreyòl. Menm ou pa nan kreyòl kreyolize. Kreyòl ou a mele. Paske. Paske m plis pale yon lòt lang ke lang m pale ke kreyòl la. Epi w pa ayisyen, di sa w fini. Wè, plis, ki lang m plis pale? Apa nou tou lè de gade m. Nou pa konn mizik la? Y ap rasis tou, pa kole sou mwen. Ah, nou pa konnen? Di m rasis ou pa, di pa kole sou mwen. Nou pa konnen? Non. Pa dekouraje. Yon moun ka di m mizik k ap jwe a ki angle yo, silvouplè. Bagay serye, si nou Woody Woodboy. Woody Woodboy, pa pa Woody Woodboy, non. Woyo. Aha, m bare nou. E pa nou menm ki t ap goumen pou moun ki ayisyen, sa k rasis. Nou pa konn sa. E de lòt nasyonalite a la. Pa de ayisyen. Mwen menm se meksikèn. Mwen se meksikèn. Mwen se fransèz. J'arrive pas à parler le créole. Le mexicano ne va parler le créole. Le mexicano ne va pas parler le créole. Izolan, men m pa konn non demwazèl la. Yes. Cheri, mwen pa lage w. Mwen ba w rekreyasyon. Atansyon, ban m nan kay la, m oblije fè operasyon. Ou pa lave pou mwen. Ou pa fè manje pou mwen. Men maten lè m pral travay, pa leve chofe dlo pou mwen. Se monte plis strès pa jou. Mwen chante sa. M ayisyen, 100% ayisyèn. Mwen pa tande w chante pou mwen. Antouka, m chante sa konplèt, wi. Mwen menm tou. M konnen m vin pa tande l. E Izolan ankò, Izolan ap fè pwogrè. Tande sa m di, mwen bliye. Tande sa m di, mwen bliye. Jan k mete mwen. Ou bliye. Vwa pati kite atis la, m pa konn si w wè sa. Ki moun? Vwa kite atis la, atis la rive nan bli ye. On atis konn ap fè bli ye, menm jan w konn wè Tafa ap chante. Oh, oh, oh. Kite l dekole, kite l avanse. Bandi m yo, kite Ayiti dekole pou mwen. Ayiti dekole, Ayiti kole, mwen vle pou l dekole. Oh, oh. Li gen bèl plaj, bèl solèy, kas kas moun mwen vag. Peyi sa twò rich pou l pa. Sa renmen pou peyi dekole. Ole, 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 oh. Dekole, ole, oh. Dekole, ole, oh. Pou peyi dekole, ole, Gen lè pral achte yon gwo bòt voye bay Jovenel pou l dekole peyi a ankò. On gwo bout bòt. Fò Jovenel dekole peyi a ankò. Jovenel prèske ale tou, wi. Li mèt ap prale, fò l ale dekole. Kasa di, Ayiti kouvri. Ayiti kouvri. Yo poko dekouvri Ayiti. Wè, kasa ya, wi. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Wanito nan mizik sa. Izolan avèk J-Perm. Wi, Wanito ladan. Li nan fen an. Depi wè m tou. J-Perm ankò, li poze, li pa fè mizik ankò, men l gon ti sè l. M pa konnen, swa fanmi l oubyen ti sè l. Manzè gen bèl Li pa fanmi l, fanmi l. M toujou wè yo fè yo Yo fè vle ansanm. Enben li ka fanmi l oubyen zanmi l, konsa yo ka pwòch tou. Ou pral wè Wanito. Shabba ladan, Shabba. Talè li dekole, talè li dekole. Mizik sa fèt. Sa gen 9 an de sa. Pou jous kounye a peyi a poko dekole. Bagay serye. Yo genlè te bliye mete yon pwen nan lè yo t ap ekri. Genlè yo pa t mete pwen nan fen an. Kontinye kole. Ta renmen. E J-Perry vin pòv, chòv. J-Perry sot chòvi, my niggas. Ou pa konn wè chòvi? Oh, misye pran de bò tèt li, li raze yo konsa epi li kite cheve konsa. Ki moun ki fè sa? Chòvi, my niggas. Li gon bagay li konn fè a vant li. Li menm li gon talan. Li gon talan pou l fè moun ri. Li rale vant lan konsa, wè vant lan vin fè yon ti boul la epi l ap Lè fini, li pran tèt li, li taye l konsa. Li fè l chòv. Epi ou tande, chak, depi w wè yo, my nigga. Mwen, m son chòvik. M pral fè koup chòvik la. Mèsi, madam. Li abite lè matant pa. Men mwen di kòkò, m sonje lè m al andeyò. Lè m rive andeyò, m al pase vakans. Nan tout trajè a, ou tande sa di Wanito, epi lòt la reponn prepare. Se konsa, donk yo te pase konsiy. Men lè m tande sa di Wanito m vle, epi lòt la gentan reponn pare. Konsa. Lè mizik sa soti, l te fè m vini. Pou jous kounye a. Men Wanito se yon nonm ki pa travay anpil nan mizik Ayiti. Wi, men Wanito konn Men l gon talan kache la. Li gon mizik li soti, kap, sa li di konsa, ba, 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 chanje mantalite. Dènye mwa la? Wi. E li di konsa, si se ki bagay sa ki ap jwe nan tèt yo, yo chanje mantalite yo. Mizik sa l soti a, tèks la bèl, paske li di konsa, w ap viv nan yon peyi, depi w gon tèt fè mal, ou oblije panse se mal yo fè w. Paske jan peyi a ye a. An Ayiti, e konsa. Wi, jan Ayiti ye konsa. Ou friz? Mizik pou fè atis dòmi pon. Kijan m ye? Sa e Toby avè Vanessa. Vanessa Désiré. Yo pa vle wè n ansanm non ton bebe. Men love la pi fò. Rasis la moute. Ok, ok, ok. Lè rasis la Ou se ayisyen? Non, je suis. Pale, gade si w ka pale lang ou pale a. Yo soy dominicana, yo soy dominicano. Hey, tú eres dominicano. On fanm, on gason li ye, li pa fi. Yo soy dominicana. Eben mwen m se ayisyen. Dominicana. Talè, nou konnen, dènyèman Toby mete yon mizik sou YouTube. Yo fè l elimine mizik la. Ah, m konnen mizik sa. Ah, kon yo resisite. Non, dènye mizik li te mete pou Sen Valenten an. Sen Valenten an. M pa t gentan gade. Ah, m bliye kòman lòt la, men m te konnen. Pou sa fè l retire? Gen moun ki di se paske beat mizik la pa pou li. Li di konsa se boykot yo boykot mizik li a. Men valè atis k ap vòlè beat mizik moun, YouTube pa janm fè sa. Konsa YouTube pran ti vòl achte figi moun. Kòm YouTube, si w pale kreyòl, w ap konprann sa m di a. Si w pa pale kreyòl tou, e afè kado, vòl achte figi moun tou. Mete mizik T-Perfect la. Pandan tout nèg, si w chè, mwen mete sou ti bolero. Mwen te ap balade, balade, ti lanmou preske nan balade. Tèlman malad, malad. Ouvè m la, ouvè m, bebe. Misye bon tou anpil. Anpil. Travay pou yo travay plis, men yo bon. Yo gade, yo tankou se moun. Depi yo rive yon kote, yo dekouraje, yo pa dwe dekouraje nan kenpòt sa y ap fè. Depi yo bezwen yon objektif, se travay pou yo jwenn li. E pa ayisyen. Yo pa dwe kanpe. Atis nou yo, depi yo rive nan yon nivo, yo desann. Gen anpil atis ki te gen, yo gen anpil bagay la, anpil talan, yo kanpe nan bout yo. Bon, yo kite moun ki pa gen talan pase sou yo nan moman an la. M pap tag yo. Men m konnen yo. M konnen yo. M ap, pandan m nan bis yo. M pap tag yo. Pandan m nan bis yo. Kenbe yo. Kèlè sa fè yo rete nan bout wout? Nou pa konn mizik sa? Fanm sa se mwen k jere l. Konn mizik sa? E sa l ap fè la? Timoun ap kenbe? Ou pa swe? Ou pa swe? Donk pa lè man nan se vre, tout moun ba l respè. Yo di dòmòdò de bon. Retire l bon. Ale fanm pa m nan, sa se fanm pa m nan. Oh, oh, oh. Depi l rive on kote. Sa se fanm pa m nan. Dimilòm kenbe m te di w sa. Kounye a nou konsa ankò. On moun ou gentan konnen bagay la kenbe w. Ou pa vle di l nan gen moun. Yo mèt konnen w gen, yo mèt wè w ap swe. Yo pa vle kite w ale, depi yo kenbe w nan koze, yo kenbe w la. E pa mwen menm, m ap annik di w dimilòm kenbe m. Depi m di w dimilòm kenbe m, ou gentan konn sa m vle di. Pandan m nan bis, pandan m ap swe, chofè kanpe, dimilòm bare m. Ou, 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 chofè! Pri, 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 dimilòm! E a mwen menm dimilòm te pran. Gade. M t ap benyen w. Ou wè jan l vin voye dlo sou mwen, kounye a l di m li t ap benyen m. Men moun k ap mennen nan moman. M tande videyo pa bon, videyo bon, Wendy. Oh my God. Li pa bon. Wè, atis la. Li pa bon. Depi l pa li pa bon. Li pa bon. Li pa bon. Eh, eh, li pa bon. Li pa bon. Depi l pa Skipa m, li pa bon. Depi l pa nou, li pa bon. Videyo bon, videyo pa bon, fanatik yo wè l. Oh. Epi nan moman la, ou pa ka pale Wendy mal. Epi sa se yon bagay. Chinwa yo ap fè karate sou ou. Y ap fè tout, y ap fè karate, y ap fè tout. Tout bagay nèt. Sa vle di si m di A de Wendy, y ap di B. Ou p ap fin di A menm, w ap fè. Konsa, w ap kòmanse ekri konsa. Depi w gentan wè se A ou pral ekri, yo atrap ou. Kounye a gen japonè, gen chinwa, gen tout. M bliye lòt nasyon k genyen an. Mwen se chinwa, mwen se pa ti Wendy a m ye. Non, men bagay serye, bagay sa, nou gen pwoblèm an Ayiti avè l. Si yon moun. Mwen se chinwa 100%. Talè, non, fò nou fè yon ti pale tou kout sou sa. Bagay sa pa bon. Si pa egzanp, yon moun, tout moun pa fèt pou renmen menm bagay. Gen moun ki ka di konsa, mwen pa renmen videyo mizik Wendy a, mwen pa renmen mizik Wendy a. Ebyen se sa m ap di w, sa pa bon. Li pa ta dwe konsa. Tèlman chinwa w ap bat ou. Jan w ap vin konsa. Chinwa. Akoze nan bouch yo, y ap bat ou konsa. Ou pa wè sa yo fè kòlonèl avèk Demi, Demi ki moun? Demi Dieu. Men. Yo, oh, Demi Dieu tounen Moyiz. Moyiz bò katedral. Men m gon moun k ap jwenn avè Demi Dieu a. Tout jounen, moun nan di w, m gen foto l lè l te black. M pa pale pou m pa nan zen. M pa pale pou m pa nan zen. Non, men bagay sa, li pa nòmal pou tout moun vle pou tout moun renmen, pou moun sa yo vle pou tout moun renmen mizik Wendy a. Mwen m son chinwaz. M gen m pa menm jan avè lòt, avè kèk ladan yo. Genyen ki dakò. Ou ka, epi chwa w se pou ou l ye, ou fè chwa moun ou vle, ou swiv moun ou vle. Men chinwa yo pa konprann sa. Depi yo di w, depi w pa vle swiv Wendy, ou konnen bay chinwa yo m wè se kèk ti fomi yo ye. M kwè sa. E konsa m wè foto yo. Sa vle di depi w pa vle chinwa, yo delege anpe pou mòde w sèl nan figi. Epi jan w vin piti w tou chinwa. Sa vle di son chinwa antre nan venn ou. E pouki yo poko fè Demidieu tounen chinwa? Ah, m pa konnen. Li genlè gon moun dèyè l ki pale. Yo tèlman fè kolonèl pa bon, yo sispann fè l kolonèl. Kolonèl la gon mizik. Wi. Li pa gou nan dyòl. Konsa li ye. Men m poko tande l. M byen anvi tande l paske fò m fè yon plake. Men bagay sa ap vin lwen paske kounye a la, tout mizik lòt atis soti, fanatik. Antre flou. Soti flou. An reyalite non, mizik yo bon. E gen ladan yo ki pi bon. Ay, m p ap fin pale pou moun pa Men gen ladan yo ki bon pase mizik Wendyy yo. Men, moun yo. Pa pale mal de chinwa. M pa pale. E chinwaz m ye. Oh, m pa pale mal. Men w pa k ap desann travay yon moun. 100%. Ou pa k ap desann. Mezanmi, men ni wè, se sa chinwa yo fè, yo pa vle kite moun pale. Bòb kay ou te pale lang mwen an, lang chinwa m nan. Bòb kay ou di, ching ching chong, chong chong ching. Konnichiwa. Se chinwa nou vle m pale. M pale pou nou ka konprann. Konnichiwa, chien chie. Chien chie. Chien chie, vle di mèsi. Chien chie. Chien chie. Chien chie. Chire chire piti, chire nou chire. Konnichiwa. Ok, madam. Konnichiwa. Konnichiwa tout moun. Sa pa japonè ou? Konnichiwa. Non, se Chin, sa se Chin. Ok. Konnichiwa vle di, tande, konnichiwa vle di bonjou, ou ka di bonjou, ou di hola. Ou ka di hola. Ching ching chong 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 ching. M tradui pou ou nan lang chinwa m nan piti. Men tout bon, nou pa dwe desann valè yon atis pou nou kapab montre ke lòt la pi siperyè ou sesi sela, sa pa bon. Moun lakay nou yo, si yo pa desann youn pou yo moute yon lòt, toulède pa ka travay ansanm, li pa bon. Mwen, m anvi wè tout atis yo nèt nan yon sèl mizik. Menm ke mizik sa pran inèdtan. Eh, t ap gen anpil, anpil. Yon sèl videyo, tout atis yo nèt. E se fanatik yo anpil, wi, ki divize atis yo, si w wè sa. E bouch fanatik yo. M te wè yon team lontan, e team sa te bèl. Baky, Wendyy, Trouble Boy. Trouble Boy. Te gen de ou twa lòt atis ankò. Kounye a yo mete team nan do zalo. Avan yè, m al gade videyo Baky, Mwen Koupab la. M wè e te Trouble Boy ki te fè avoka pou Baky. Ni, si w gade, a demen, yon bagay konsa, Trouble Boy fè, Wendyy ladan, Baky ladan, tout, Fatima, tout medam yo tou yo ladan, atis yo. Wi, mwen anvi wè moun sa ankò, ki pou tounen an 2021. E tout bagay sa yo nan, tout bagay sa yo nan dekole Ayiti a. Wi, e fanatik yo ki pou kòmanse ranmase tèt yo, pran tèt yo. Depi epi gen yon bagay ankò, depi yon, kòmsi nan tout fanatik yo, yo gon grenn k ap dirije yo. Depi fanatik sa di e sa, tout nèt di e sa. Tankou bagay mobilizasyon, ou bagay kolonèl la. On moun sèlman ki di l, epi yo tout, tout nèt, m tande ki te, gen moun ki pa menm konnen, ki pa t menm konn anpil bagay de Wendyy. Ane sa yo tout chinwaz, tout moun chinwa, tout moun sesi. Anpil tou, yo fè chanèl YouTube. Sou non Wendyy. Sou non Wendyy. Gen tou ki fè sou do Wendyy. Epi videyo Wendyy potko menm soti, ou gentan wè yo di konsa, men 10 bagay ki pa bon nan videyo a. E yo fè l vre. Mwen m son chinwaz, fò m di sa k bon de chinwa m nan, a sa k pa bon. Bondye ap beni nou. Lè Bondye vini, l ap mande nou, èske nan peyi l te fè nou an? Chèche Bib la pou yo beni nou. Ki pwoblèm ki genyen ke nou pa ka di nou se Ayisyen avèk chinwaz nou yo? Lontan tout atis t ap mennen san okenn pwoblèm, kounye a se. J-Beatz. J-Beatz toujou ap mennen avè mizik li fè SO Happy, Happy. Avèk Misty Jean. Oh my God. Oh my God. Menm Rihanna wi ki rive nan mizik la Bondye. Men atis yo bay kriye, atis yo sa figi nou, kè konn kriye Jezi. E pa je a k konn kriye. Kote ti nèg sa? Kòman l rele? Li te nan gwoup Gabèl la, Manny. Kote? M pa wè l, m pa tande l. E Gabèl pa fè mizik ankò prèske. E chak atis yo fè mizik yo de pa an. E kote ti nèg sa? E mizik ki te gou lontan, ki fè m pa janm dòmi. Ou se sèl fi. Lè w gen yon bèl, lè w gen yon machin, ou pa nan tande rabòday ladan l. Annik ou mete ti mizik sa yo slow, bay fè aksidan pa ladan l menm. Lè w mete Rabòday menm, k ap pale de rabòday, w ap sou ponp, tankou y ap ponpe w. Rabòday. Gabèl gen bèl mizik anpil. Men kounye a yo pa. E mizik sa m kwè m t ap tande wi, m te tande tout mizik sa yo avan yè. M pa konnen, annik m rete konsa m al tande tout ansyen mizik yo. Tout sa mwen fè pou m bliye l, an verite, mwen p ap janm ka bliye w. Tout sa mwen fè pou m kite l, an verite, mwen p ap janm ka kite l. Doudou mwen pa kapab, ooh, mwen pa ka rete. Haïtienne, natif natal, trop fière d'être haïtienne. Mizik sa yo bèl. Epi lè w ap tande yo ou jwenn bèl mo ladan yo, bèl ekspresyon. Se pa kè w ap kriye. Wi, e pa kè w ap kriye mezanmi, kè pa konn kriye. Atis yo te ranse avè nou lontan. Wou! Ooh, D-Perfect. Mwen wè yon moun yo di yon jan D-Perflex. D-Perflex. D-Complex. Oh, nou tou bon mak. D-Complex. Ban m yon ti volume. Ayisyen m ye. Mizik sa bèl. Mizik. Mizik sa pa gen anpil tan, men se yon mizik ke tout moun ta dwe tande. Dipèfèk se yon atis, Dipèfèk gon vwa. Se yon vwa tout bon. Se yon parese tou. Sa l ap fè? Kote, ki mizik? Kote? Li antre nan gwoup Shabba. Kote mizik li? Li pa fè. Men Dipèfèk fè yon bagay. Respire, tansyon monte, sik la monte timoun. Kòmanse rele anbilans la non. Yè swa m tande tout mizik Dipèfèk yo. M pa konn sa k pase. M annik rete konsa m tande yo. E sitou lè m wè bagay sa. Respire. Tann. E mizik ki bèl ankò. Yè swa m dòmi ak kè kontan sou lèv. Respire. Kenbe m respire. Yè swa m fè yon sware de jwa. E pou li mèt fè mizik sa pou chante. E, Blondine ale, Blondine ale la. Pa okipe fanatik yo k ap bay pwoblèm. Se fanatik yo k ap bay pwoblèm. N ap kontinye avèk Remy, n ap ole, ole. Yè swa nou fè fèt, tèlman nou kontan. N ap felisite. Wi, n ap felisite Blondine ansanm avèk Blondedy Ferdinand ansanm avèk D-Perfect. Men dabitid, m konn tande Blondine di D-Perfect. D-Perfect. Men sa moun yo di, wi, yè swa nou fè fèt. Felisitasyon! Annik ouvri Instagram ou, annik ouvri l pa m, epi premye sa nou wè, e D-Perfect a Blondine ki fiyanse, se yon bagay nou t ap tann lontan. Malgre anpil moun t ap di se buzz, enben buzz la fini. Buzz la fini. Moun yo fiyanse konnya. E bagay ki. Felisitasyon! Nou kontan, nou kontan, nou fiyanse. Nou trè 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 kontan. Nou kontan e maryaj la n ap tann konnya. Maryaj la n ap tann, Maryaj la. Maryaj la. Yè swa nou fè fèt, e byen ta, malgre gentan gen ke ta byen ta, nou soti nan lari a la chizat. Wi. Pou nou fè fèt. Pou nou fè fèt, tèlman nou kontan. Nou bwè jiskaske nou sou. E mizik la, ou wè menm ke se nan fè bagay la pou ansyen mizik yo, men ou ka ban m yon ti mizik Nasa. Si yon jou mwen ta kite tè sa. Non, an reyalite nou kontan. Wi, fò nou salye moun. Wi, paske yo nou pat, nou pat. Konnya la, koup la, koup la nan, koup la te yon, li te yon sèl, konnya li vin de. Kòman koup la? Wi, li te yon, konnya nou vin gen Di Blonde. Konnya nou vin gen Di Blonde. Anvan nou te gen Fedlion. Non, nou gen Blondfex. Nou mèt te di Blondfex. Di Blonde, nou gen Di Blonde. Aprè sa nou gon Fedlion. Ay, ay, ay. E koup m ap mouri pou li. Sèl si lanmò a vini vre. Men depi lanmò a pa vini, m ap mouri pou li. Oh, fò nou fini, fò nou felisite Fednaelle tou, paske l fiyanse tou. Mwen renmen Fednaelle anpil. Maryaj la m ap tann. Nou gen anpil moun ki fiyanse. Ah non, Mikaben te marye ane sa? Oh, ane pase, paske. Nan mwa desanm, m kwè. Nan dat sa. Men Fedlion, Fedlion. E de moun. Y ap fè anpil bagay nan bagay, nan sinema ayisyen nan. Y ap fè anpil bagay, y ap travay anpil. M renmen jan yo travay la. Fednaelle gwo feyton. Tèlman m renmen gade l, une longue vie d'attente. Men li poko, li pa bay li vit. Moun yo di se Blondine ki achte. Ki achte bag la. M konnen yo rayi, y ap di sa. E menm si se li ki t achte bag la. Ki mele yo, ki mele yo. E lajan yo, e pa lajan non, e lajan Blondine la Disperfect. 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 Disperfect, ou tande, ou tande, Disperfect. Disperfect, ou konnen, maka nan men nan nan byen. Se pa se ta melanje kreyòl avèk Disperfect lòt lang. Li sou Disperfect. E sèl li menm ki fè sa. Epi, kòman peyi nou pral fè debloke vre? Polisye yo tounen ketez. Yo pote flè. Yo pote flè. Kòman peyi nou pral fè debloke? Si yo tounen ketez. M panse se te sekirite yo t ap bay. Sekirite, ou pa t wè flè nan men yo, e flè yo te pote nan. Flè yo kenbe konsa. Epi yo vin bay Blondine. Ay, yo tounen sekirite. Gen ladan yo sekirite, gen ladan yo se ketez la menm yo jwe. Polisye yo tounen ketez. Manti, e. ti jwèt m ap fè. Ou pa t ka yon lòt nasyon ke Ayisyen? Oh, mwen pral nan fèt la pou m danse, pou m rekonèt Blondine an pèsòn. Pou m ka rekonèt atis la, bon atis ayisyèn nan, kreyòl la, avèk W. Wè, m ap mouri pou ou, Blondine. Mouri. Te mèt yo ban m 10 kout bal. E pou ou, m ap mouri. Mwen konnen t ap di 10 kout kouto, 10 kout bal. Si ou pral, Non, bagay serye, kite sa, kite sa, nou p ap rive nan. E, m ap achte krèm ou yo tou, Blondine. M ap achte 2 chou black. Pral gen chalè vre. 2 chou black. 2 chou, 2 chou ka black. 2 chou ke black. 2 chou ke, kòman m pral achte? 2 chou, 2 chou ke black. M pral deblanke, m pral Ou pral deblanke, ou pral deblake. M pral depente. M pral retire ti koulè sa pou m vin menm jan avè w, Blondine. Pandan, gade. Ou se pitit Blondine pèdi a? Oh, wi, m se pitit pèdi, wi, Blondine. Wè, wi, chèche. Ou pa fè mouda tou? Oh, m ap fè mouda pou m sanble a manman m. Depi l fè mouda, m pral chante mizik la pou li. Ey, bagay ki di konsa. Èske se pou ou? Pa fè bri sou mwen. Non, mouda sa k nan mouda w la se plastik. Ah! E se kolòn la tou gade. Ah non, plastik. E ben li menm, e li menm ap fè pou al fè l. Oh, bon. Non, ou ka chante tou mizik, kòman di? Pa fè stil sou mwen, cheve ki nan tèt la pa pou ou. Wi. Pa pase pou mwen, dèyè mwen, dèyè la pa pou ou. Oh, Blondine, ki lè w vin chèche? Non, men non, non, tout bon. Ann felisite Blondine avèk Ti Pèl Flex. Ti Pèl Flex, bon mesye nan emisyon ki t ap pale. L ap pale konsa, byen nòmal, byen serye, epi l chita. Wi, Ti Pèl Flex. E pa fòt li. E sa moun yo di deyò a kounye a, yo pa di Ti Pèl Flex an reyalite. Se Ti Pèl Flex yo di. Menm Blondine, m konn tande Blondine di Ti Pèl Flex. Wi, al gade nan videyo lè Ti Pèl Flex te voye kado a pou Véron nan. Lè te voye kado a ba li, e konsa Blondine te di, te rele Véron vin gade kado di voye pou apre sa di Ti Pèl Flex. E se on bagay ki kon bagay k ap sot nan bouch ou fasil san w pa panse. Ti Pèl Flex. Mwen, m Cornflakes. M pral ouvri yon mak cornflakes. Ti Pèl Flex. Fò nou vin achte le Ti Pèl Flex. Wi, bagay serye Blondine. Non, m bezwen konn konbyen bagay sa vann. Kounya fò nou di Bag la, bag Blondine achte pou tèt li a. Non, konbyen yo vann krèm dechouke black la pou m achte pou li. Dechoukay, dechoukay pou Carole. Yon fanm, yon fanm ki Blonde light ki pou Blondine. Bezwen fanm. Enben, li pral di bèl ay. Moun yo nou tande? E pa Blonde la. Nou pral achte lay kounya. Men mizik la. Sa Emilien, Emilien Pierre Jean kwè. E atis ankò ki poze. Ou pa janm tande l nan zen, nan boukan, nan sesi, nan sela. Li pa menm jan avè lòt atis. Lè l poko rive, di pito. Lè l poko rive, lè l rive, w ap tande l nan zen. E an reyalite, gen anpil bagay y ap di sou yon atis. Menm ke w pa t anvi reponn, w ap gon lè w rive ba l, l ap fè w mal, w ap oblije reponn. Se tankou Rutshelle, anpil moun, yo anmède l, yo anmède l, yo anmède l, yo anmède l, yo Si Rutshelle te kwè nan tout sa moun yo t ap di, si l te fokis sou sa moun yo t ap di, kote l ye a pa t ap la? Fanatik yo pa ankouraje moun ditou. Menm. W ap jwenn si w gen 100 fanatik, w ap gen 90 ki kont ou epi w ap gen sèlman 10% ki avè w. Gen fanatik w ap wè k ap kòmante anba pòs moun yo. Annik depi w gade kòmantè sa, ou mèt pa t anvi dekouraje, epi dekourajman an pran w li anbwase w l al avè w. Ayisyen pa nou gen pwoblèm sa lakay nou, nou pa renmen felisite moun pou sa yo fè. Pa egzanp, mizik ou di a, li fè, kòman ankò? Ou pa gen parèy. Ou pa gen parèy. Yo di konsa, o mizik sa, se pa Roody mal fè, li mal sesi, li mal sela. Men yo pa janm di Roody, nou felisite w, felisitasyon pou bèl mizik sa, pou bèl, yo pa janm fè sa. Ou konnen sa k bèl la? Anpil fwa, moun ou wè k ap fè vye kòmantè anba bagay moun yo, anyen yo pa ye. Si w wè nan nivo yo ye. Epi y ap di konsa, o sa pa bon, sa pa bon. Bon, yo di, o madanm Roody pa soufri tout sa nan videyo a vre avè l. Men moun nan pa nan vi prive. Menm ke l pa, w ap swiv, ou pa nan vi prive l. Annik li fè videyo a pou l montre w kòman l te ye. Kounye a la, talè lòt semèn nou pral tande Roody te di yon kote, men li refize menm rezidans. W ap tande Ayisyen yo pral di konsa, ki fanm ki t ap refize rezidans? W ap tande, lòt semèn nan gade pou wè. Kounye a yo pa, yon bèl mizik, yo pa sou mizik la, yo pito sou Wendyy, yo tout bagay kounye a. Depi yon moun ap fè yon mizik, yon bagay kounye a, yo di non pa lage l, li pa bon paske se pa Wendyy. E sa se yon bagay, yon ti mantalite. Yon ti mantalite ba. Epi, bagay sa ankò, depi w tande, si w tande Wendyy ap lage mizik an mas, bat pou lage pa w la depi nan janvye, oubyen al lage l nan jen. Paske si w pral lage l nan mas, ou p ap fè views vre. Li pa bon, li pa bon. Li pa chinwa, li pa bon. E chinwa nou ye. Li pa ching ching chong, li pa bon. E ching. Fò Wendyy di m kòman yo di li pa bon. Menm Wendyy pa konn kòman pou yo di. Ching chong ching chong, li pa ching chong. E ti pe, e sèl Ayiti wi. Ki gen tout nasyon sa yo. Chinwa, Japonè. Japonè. Gon lòt nasyon, m bliye non. Koreyen. E pa koreyen. Non nasyon sa soti avan yè la nan bagay ayisyen yo, m bliye. Yon fanm, yon fanm gen fanm nan fanm. Sa son atis ankò li gen bèl vwa. Nou pa konn sa? Nou konnen? M pa tande moun sa yo ankò. Ni mwen menm. M tèlman renmen gwoup sa. Nou pa kite. Ala randevou. Pa sa manje, pa sa dòmi. Tanpri ban m yon ti chans. Yon ti karès, yon ti bo sou bouch pou m pa mouri kale li kale. Wa ban mwen lavi. Yon ti karès, yon ti bo sou bouch pou m pa mouri. Nou tèlman damou, nou p ap kite. N ap toujou ansanm, tankou de pijon. D-Perfect avèk Blondedy. Yo mèt pase mizik sa, y ap toujou ansanm. Tankou de pijon. E Fedlion ki pa nan kite. Sa vle di Blondedy avèk. M pa, oh, pa di sa non. Pou yo marye menm tan, menm jou a, menm rad, prèske. Yo mèt yo marye menm kote. Wi, yon maryaj doub. Oh, sa bèl. Anmi, anmi. E si nou vle? Anmi, anmi, anmi. Ou ta pral ba obligasyon tou? Lòt la di e si nou vle. E si nou vle? M ap chat, SMS ou SMS, tout kote. M ap chat. E mizik ki te fè m it lontan ou rive lekòl. Pwofesè a mèt ap pale elèv la di, elèv, m ap chat. Pwofesè a di, o tablo, m ap chat. Lekòl Ayiti, se bagay ki gen plezi. M renmen lekòl Ayiti anpil. M ap chat, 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 m ap chat. SMS ou SMS ou kote m ap chat. E bay chat sa m pa renmen. Ki bagay? M fè kenpòt 10 an anvan ekriti m vin ekriti. Kounye a m pa itilize ekriti ankò. Se kesyon de klavye. Moun yo mechan. Yo menm sou sa. Chache lòt ki ka ban m goute. Cheri m pa t ap janm soupe. Cheri m pa t ap janm doute. Pa pran sa nan men w, pa pran sa nan men w. Ou pède kochte. Pa pran sa nan men w, pa pran sa nan men w. Tankou se konplètman kochte. Fanm ki pa gen 10 dwèt yo, Kadilak pale avè l. Bagay sa, pito m pa pale sou li. Pou nou pa gen pwoblèm. EDL Festival, pa vle aprann anyen. Rele renmen, pou okipe mwen, fè ti manje pou mwen. Ki nan tèt mwen. Bay serye men kap mwen yo grate. Kap mwen yo tou grate. Yo di D-Perfect, di ke D-Perfect Kadilak al pran sèvant. D-Perflex. Kadilak. Flex. Mwen mache di cornflakes ane sa. N ap fè mal di cornflakes. Cheri fè pa m non. Fè m konn ki mizik li ye non. Ah, sa e. E pa Gazzman? Wi. Kòman nou di sa? M inosan. Gazzman tou poze. Wi, Gazzman se yon moun ki poze. Nan pye w ti doudou, m renmen w pou lavi. W ap fè m fè joujou. Mwen m pa rime menm jan avè w, e atis yo ye. E yo menm ki pou rime, tout sa y ap fè fò yo fini menm jan. W ap fè m fè joujou. Pou tout sa mwen fè w ki mal. Gazzman poze. Karyè li, li genlè mete fen nan karyè l. Kounye a l bay plas pou lòt k ap vini yo. Enben sa gon moun ki pa ka konprann wi. On atis nan Etche Maya, li pa ka konprann sa. Men gen plas pou tout moun. Gen plas pou tout moun, men ou konnen ou la lontan, reziye w. Lè lòt la pran plas la nan men w, reziye w kite. Moun pa pran plas moun. Moun pa pran plas moun, men ou konnen, e pa ou menm sèl ki pou te toujou ret la. Fò w konnen gon lòt ki ranplase w. Gazzman, Disip. Gazzman se atis ki chanje, ki chanje, kòman yo di bagay la, chanje gwoup chak semèn. Lontan, kounye a non. Sa w tande la. Apre sa w tande la, apre sa w tande la. Alafen m pa konn nan ki gwoup li vini non. E moun nan ye, tanzantan fè plake w nan yon bò. Kòlonèl. Estefani prale. M tèlman renmen mizik sa. Arete rakonte mizik. Ki Ou pa ayisyèn. Ki vèb ki bon la? Ki teni a k ap ba w pwoblèm? Ou pa ayisyèn. Di m ki teni a k ap ba w pwoblèm ou non ayisyèn, ou pa ayisyèn, ou pa ayisyèn. Kounye a. Chante non. M konnen, men m konnen. E vre silvouplè. Nan mizik sa. M pa konnen. Yon bèl istwa. Stéphanie, se li te chwazi. Ah, m konn tande. Pou m gen yon avni. Nou pa konn sa tou? E pa mizik ki di m ap aprann chwazi. Genyen pou l fini. Moun ki dèyè kamera. Se pa li menm, m di w se pa li menm ki fè l avèk fanm nan. Non, m di gon mizik ki fè. Malad, mwen pa janm geri. Renmen se maladi. Chante eya, a, eya, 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 a, eya. Misye gon bon maladi, maladi renmen. Li gere l gemen, epi malad ladan yo. Kòman li malad? Li malad nan renmen. Kòman? Li malad nan renmen. Ou tèt anba ou menm. Ale. Karantèn nan la, nan malad la. M pa ka di karantèn kounya paske nou pa nan karantèn kounya la. Nan senkantèn nou ye. Nou nan senkantèn. Non, nan Mwen, on swasantèn m ap atake. M konn mizik sa, fanm ayisyen. Wi, m kwè nou konnen. M konnen, men nan refren. Ou wè timoun yo. Pou mwen timoun yo. Vin ban m zoklo, vin ban m bri zanmi. Men. Pa chayte. Cheri. Mizik la. Vin ban m zoklo, vin ban m bri zanmi. E pou lage m nan djaz. Djaz ki sa l di? Djaz support. Non, shy support la. Bat pou mwen mete, e bagay serye. Bagay serye, Kadilak te di konsa, e pa bouwèt l ap pouse. Wi, vwazen an di l se pa kan pou l al pouse bouwèt. Enben, bouwèt Kadilak la mennen lwen. Ou wè vwazen an ret kote l te ye a. Se sa ka rive. Men alafen yo te vin zanmi. Kadilak vin trè gwo. Kadilak mèt di m ki pran premye l bwè m al achte yon. Ou gen la wè se premye Kadilak ap bwè a? Ou ka gwo. M ta ba w moso nan osi. Nou pa ayisyèn. Oh, nou pa ayisyèn. I'm not speak Creole. What? Je parle pas le créole. On me dit que le créole. You speak in English? Bay serye pale kreyòl sou anglè sa. You speak in English? You speak in English? Èske w pike anglè? You speak in English? What is your name? What is your name? E premye mo. Lè m ap fè anglè, e premye mo m te konnen. Ki mo? What's your name? What's your Anbake. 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 Kòman yo rele atis la, Mickey? E li menm menm. Eh, bon, kite, kite, Ansyen prezidan. M se on bèl gason. Anbake. Anbake. Ok. E nan bagay sa, wi, ki fè Ayiti rive kote li ye a. Oh! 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 Wè tout pran moun yo. Oh! Mete a, m se on bèl gason. Mete pou pati. Ben, e pa mwen ki nan mizik la, se mizik la k ap mache. Ale, pou pati. Mèsi, Mickey. Poukisa w mete M se on bèl fanm, I don't care. Mèsi. Wè, wè, mete. Eben, nou pa konn konpa. M pa gade li, hein. Bèl. Se pa tout mizik ki di konsa. Reyalite a. Wou, mwen renmen mizik sa. E mizik sa, wi, mizik ki te fè anpil hit nan tan yo te lage. Lòt la, se te Mèsi a Monique. Se kounye a m reyalize, ou kite m tout bon vre. E JB di sa nan mizik li a, lè yon fanm kite w, e pa jou l kite w, l al kite w tout bon, se kite w depi byen dat, men se sa menm di, kounye a l ap reyalize l te kite l depi te byen lontan. Frape, m ap mande w padon, padon, pou m repare reyalite a. Frape, m ap ofri w milyon, milyon. Kounye a m ta gen milyon, m ta peye l pou m repare yon bagay ki te kraze. Milyon, wi. Atis yo sa figi nou, wi. Hey, se yon moun li te renmen, wè fi a kite l, li kite kay la, l al chèche fi a. E nan mizik la sa fèt? Non, se yon mizik li di. Reyalite a pa konsa non. Si w wè jan moun yo ap byen viv nan mizik. E lè yo nan reyalite a pou wè yo. Ou pa wè gen seri de bagay k ap fèt e sèl nan fim, nan videyo ou wè sa. Men gen bagay sa anpil nan bagay sa yo ki pase an reyalite. Wi, yo pase an reyalite, men ti bout yo moutre nan videyo a, li pa konsa an reyalite. Mennen m legliz devan se sakreman. Manman. Pa. Menm si ou pa avè m ankò. Tounen vin jwenn mwen. Se pi gwo enbesil. Ey, kòman rele atis sa? M pa konnen men misye nan djakout. Enben, nou pa bezwen nan chèche pi gwo enbesil ki gen nan lemonn antye. E li menm. E li menm, pa konn non, e li di li se pi gwo enbesil. Se pa Pipo, m pa konnen kòman l rele non. M kwè e Pipo menm. Non, e pa Pipo. M pa konnen. Konpa yo te bèl lontan. Kounye a yo pran konpa yo, mikse yo. Menm si m renmen w. Mwen mizik m konnen lontan e mizik ki di konsa, efase m nan vi w, efase, yo efase m nan vi w, efase m, vakabon yo po, po, cheri. E M konnen. Oh, oh. Bèl. lage mwen Karimi an, di nou ki Karimi w ap lage m premye. Kraze nan Karimi. Kraze nan Karimi. Kraze nan Karimi. Kraze, kraze nan Karimi. Kraze nan Karimi. Men an Ayiti, nou gon pwoblèm serye pou gwoup sa, pou tout moun panse l ap rete jiska lafen. E pa sèl li menm, nou gen Gabèl, nou gen gwoup sa. Non, Gabèl poko kraze. Gabèl la, li konsa, konsa, sisi, konsa. Men nou gen Karimi. Nou gen Barikad. Barikad kounye a, zen an melanje nan men yo. Non, Barikad fini. Non, Rockfam la, Rockfam fèk fè yon mizik la. Barikad fini lontan. Nou, se nou menm ki pa t wè sa, men yo te deja fini. Non, se pa Barikad. Wi, Barikad menm. Barikad Karimi. Epi yo te fè nou kwè sa k ret nan Karimi, sa k fèt nan Karimi. Ret nan Karimi. E poutan. Mwen menm si m te konn sa k te fèt nan Karimi yo, m te mete yo nan lari. Paske Karimi pa la ankò, pa ka ret nan Karimi, fò yo pran lari pou yo. Gon mizik tou. Moun sa yo se an gwoup yo chante. Ou t ap pase mizik yo lòt fwa, ou te di yo. Sa m te di w m konnen. Ey, èske w pa t konn BX? Non. Oh. Eseye tape BX, atis moman. Konsa. Atis moman. BX. Pale w de ansyen mizik. Wi, se ansyen mizik. Mizik li yo fèt nan menm moman a mizik. M pa sonje ki mizik, men yon ansyen mizik. Vire mwen. E pa mizik sa yo. Men se li menm? Wi, men m pa konn mizik sa, mizik ki fèt lontan. Anpil atis ki gen talan, yo annik fè de twa grenn mizik epi yo kanpe. Yo rive. Li menm. E li menm. Li fè anpil bèl mizik lontan. Oh, moun Latibonit, wi. Wi, e nèg Senmak m bò, e Senmak li abite. Menm jan avè Zomò ankò. Zomò frape di kounya epi ex ki poze. Paske yo te konn mache de konsè, yo konn fè mizik ansanm. E sa k rive atis yo? Ah, sa konnen. Misye gon vwa anfen, kounya li bay vag. Ou pa konn sa k pase yo. E Buto m ap tann. Buto e pa dat Buto di m li gon mizik ki toufe. Genlè mizik la griye nan chodyè a oubyen l boule. Wi. Si m te konnen l ta pral fè m mal konsa, m ta fè respè vre. Ou ye. Si m te konnen l ta pral fè m mal konsa, m ta fè respè m vre. E sa n genyen? Ou wè se konsa moun ki pral mouri. M pral mouri, men se pa bann. E, ou pa t konn mizik Rutshelle, Rendez-vous au sommet. Men mizik sa yo pa tèlman. Li pa tèlman lontan. Pou dènye a, mete sa k di. Sere jan ye. Pa ba li non atis yo ki fè la. Sa kò. Ouh, men yon bèl mizik. Si mari bèl nègès, bèl gazèl. Ou pote ba dantifris nan bouch ou. Ou pote, ou pote. Fi a san cheve deja, k ap vini. B.I.C. Tizo dife. Li gen bèl fòm, li gen bèl avan, men. Ou pa konn sèl zong ou. Hein? Ou sèl zong ou. Ay. Ou pa k fè sa fè zong mwen la. W ap koupe. Ba bèl mizik la. Mete, mete. Mete ti Rutshelle la. Se pa pawòl, men se pafwa. Lale. Ou menm an mak lalou, lale. Si w wè dèfwa mwen ka santi mwen tris, se paske anndan kè m gon sikatris. Mwen anvi mande Baky si sikatris la geri. Yon memwa mak lalou, lale. Si w wè dèfwa mwen ka santi mwen tris, se paske anndan kè m gon sikatris. Lavi a tann yo. Tout preparasyon fin fèt, jou a rive se nan sware. Nou ka mete 100 wi 50. Nou pa konn mizik sa? Ou Ou pa konn mizik sa? Sa e nan mizik Bicha l te ye, m pa konnen. Nan fim Bicha l te ye, m pa konnen. Viens chez moi. Kote Ann pa t ka fin danse la. E sa? Ki bagay nou pa konn Studio? Mwen pa konn mizik Studio, yo konnen mizik Studio, yo konnen mizik Studio, yo konnen mizik Studio, non. Ah, nou pa ayisyen. Non, non. Wè, sa yo se vrèman, vrèman mizik. Je n'ai pas, je n'ai pas créole. Pale lang ou pale a. Ah. Pale lang ou pale a. Yo hablo creol, pero creol, creol. Yo hablo español. Ok, panyòl. Tande mizik la, mezanmi, nou pa vin goumen. Kòman nou fè pa konn mizik sa? Nou ayisyen. Bon, nou pa konnen anyen nan Studio, nou pa konnen sa Studio vini avè sa pa. Anita. Rele, rele Bondye. Rele damou. Kounye w vle fou. Gad kijan w fè di m, yon lòt moun ki pral ranplase m. Bon, kounye a nou rive nan dènye pati a. Nou konnen, gen pafwa m ayisyen, gen pafwa m pa ayisyen, pa fòt. Kounye a nou rive nan dènye pati a, si nou bezwen yon pati 2, epi si nou gen kèk mizik nan tèt nou tou ke nou pa ajoute la, ou ka mete l pou nou nan kòmantè, n ap fè l pou ou. Paske Skifa m renmen nou anpil. E pou nou Skifa m ap travay. Skifa m renmen nou anpil. Piga pa bliye abòne a channel la. Like, kòmante, epi pataje. Kòmante, epi pataje. Skifa m renmen nou anpil, anpil. Skifa m gen pou l fè fèt pou nou, men se lè nou rive jiska 1000 abòne. Nou konte sou nou. Menm ke nou rive nan 500 abòne, Skifa m ap fè yon ti bagay pou nou. Epi lè nou rive nan 1000 abòne, n ap ba nou sa nou bezwen. Skifa m renmen nou anpil. Pou yon dènye fwa, pa bliye abòne, pataje, kòmante, epi like videyo yo, paske nou renmen nou anpil. Tchao!